Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk plezi ankò nou rejwenn ou aprèmidi a pou yon dezyèm edisyon SNE seri virtyèl 2021. E tankou nou toujou di li, SNE se Salon du Numérique, de l'Entrepreneuriat et de l'Innovation. E se yon aktivite ke Innovative Learning Concepts kòmanse nan lane 2018. An 2019, nou pa t fè li. Nan 2020, nou te nan bibliyotèk minisipal de Hinche. Epi ane sa, 13 mas ki sot pase la, nou te nan Selena Hotel nan Tomond. E misyon an senp, se yon aktivite ki pèmèt ke nou charye anpil nan aktivite, nan konvèsasyon, nan echanj ki toujou ap fèt anndan Pòtoprens, charye tout bagay sa yo, mennen yo ale nan vil de pwovens yo, an kòmansan pa le Plateau Central, paske se la Innovative Learning Concepts, ILC, genyen baz li, e se la nou gen aktivite nou. Men jan nou opere ap pèmèt ke nou rive touche diferan kwen nan peyi a, paske se yon travay ki enpòtan, e tankou m di, misyon an senp, se jodi a, an 2021, e sansibilize jèn yo pou yo reyalize ke telefòn entèlijan ki nan men yo an gen anpil bagay yo kapab fè avèk li, anplis de pale sou rezo sosyal yo. Donk, non m se Jacky Poto, mwen se youn nan fondatè Innovative Learning Concepts. M kontan genyen madam Lundad Marseille. M pa renmen yo rele m mesye, donk m pa konn si l ap vle m rele madam Lundad Marseille. Men nou te sipoze gen avèk nou 2 lòt kòlèg, se Widlène Avrissin avèk Ingrid Gracia. M swete ke yo kapab rejwenn nou nan mitan konvèsasyon an, men li posib tou ke yo pa la. E oka ou yo pa la, nou gen yon madanm ki trè djanm la ki avèk nou, en la personne de Lundad Marseille, k ap reponn kèlkeswa kesyon nou voye ba li. Donk, jodi a se 25 avril, dezyèm edisyon seri virtyèl SNE. Nou pral pale jodi a de enpak pozitif otonomizasyon fanm genyen sou vyolans k ap fèt sou fanm avèk tifi. Se yon tèm ki trè long. E vyolans baze sur le genre, VBG, se konsa yo rele li. Donk, jodi a la, nou pral detaye e avèk nou, nou genyen Lundad Marseille, a ki n ap di bonswa. M pa menm vle pran chans prezante Lundad, men m ap ba li kòn nan pou li menm li di odyans la ki moun li ye. Lundad, bonswa. Bonswa Jacky, bonswa tout moun nèt k ap swiv prezantasyon sa a jodi a. Se toujou yon plezi pou mwen chak fwa m gen yon okazyon pou m pale nan peyi m de tèm sa a ki se enpak otonomizasyon fanm genyen sou vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi nan sosyete a. Donk, m panse ke mwen pratikman pase de prezantasyon. Mwen se Lundad Marseille, orijinè de Mirebalais et de Boukan Kare. Donk, mwen se yon antreprenè epi m se yon jestyonè de fòmasyon, antreprenè agrikòl. E mwen se PDG Agritech e m ap kowòdone plizyè òganizasyon de fanm a lechèl nasyonal, kominal osi. Epi mwen se nimewo 2 depatman Sant pou ministè kondisyon fanm ak dwa fanm. Donk se yon plezi pou mwen jwenn nou sou panèl la pou nou pale sou tèm sa. Mèsi anpil Lundad, yon panorama ki trè chaje. Alò, mwen sipoze rejwenn tou aprèmidi a pa Rodney Jean Marie ki se kowòdonatris pwogram pou ILC. E Rodney pa sou kamera kounye a, men si Rodney, si w kapab tande nou, n ap di w bonswa e n ap mande w pou w kapab prezante w a piblik la. Bonsoir, se te yon panèl ki te ase enteresan. Mwen menm Rodney Jean Marie, mwen se kòdonatris ILC, se mwen menm ki te moderatris panèl sa, nou te gen avèk nou Lundad Marseille, Widlène Avrissin epi Ingrid Gracia. Donk nou gen Lundad avè nou la, nou pral fè yon ti pale plis sou tèm nou gen pou jodi a. Trè byen, trè byen. Donk, m p ap fè anpil tan mwen menm, m ap, dans la mesure que kominikasyon pèmèt nou fè sa, m ap pase w kòn nan ou menm Rodney, pou w poze kesyon w ap gen pou w poze. Men nou te nan faz kote Lundad t ap prezante tèt li, e kounye a la nou genyen Widlène ki fèk rejwenn nou, mikwo l poko konekte, n ap ba l yon chans pou fè sa. Donk, kite m pase w kòn nan, Rodney, èske ou gen ankenn kesyon jis pou m kapab lanse konvèsasyon an e pou Lundad? Lundad, e mwen menm m ap poze yon kesyon pou kòmanse avèk. Nou gen pou sijè jodi a se autonomisation des femmes et sur les violences basées sur le genre. La ou menm antanke fanm, kòman li rive sou ou? Ah, Lundad, m pa konn si w tande kesyon an byen, se otonomizasyon e fanm yo avèk enpak pozitif ke l genyen sou vyolans k ap fèt, kòman sa rive sou ou menm? Kòman ou fè eksperyans la? Ok. Jan ou poze m kesyon, selon eksperyans pa m, otonomizasyon se youn nan pwen fò ki pèmèt ke nou batay kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi nan sosyete a. Pa eksperyans, depi fanm nan otonòm, depi fanm nan gen aktivite ekonomik ke l ap jere, li toujou okipe. Donk gen yon pakèt detay li pa ka antre ladan l, paske priyorite l se fè kòb, se maksimize pwofi, se toujou gen aktivite ke l ap fè. Donk li konometre tan l. E n ap gade sa menm nan mond riral la, lè fanm nan gen aktivite jaden l, li gen pou li al nan mache, tou sa. Donk, li pa gen anpil tan pou l nan diskisyon a mari l jis pou l ta sibi dè zak de vyolans. E dèfwa yo konn menm rive pa gen tan pou yo menm fè jalouzi pou mari yo. Men jodi a, avèk anpil dekalaj ki gen nan sosyete a, avèk anpil dezòganizasyon ki genyen tou, donk nou wè to vyolans lan ap entansifye au jour le jour. Donk mwen panse ke se yon fleo ke tout moun dwe batay kont li. E jodi a mwen m ankouraje, mwen ap travay depi 15 ans pou emèjans d'une nouvelle classe de femmes entrepreneurs à travers le pays. E m ap kontinye batay, si m dwe kòmanse pa Plato Santral, m ap fè l, m ap bay tout tan m ak san m ak enèji m pou sa, paske mwen kwè nan yon nouvèl klas de fanm, de jèn fanm ki kwè nan biznis, ki kwè nan envesti, ki kwè nan maksimize pwofi, ki kwè nan fè yon lòt jesyon de tan yo reyèlman, e konsa n ap ka rive konbat sa. Pa eksperyans, e paske kòm mwen te di nan prezantasyon m nan, gen de moun, menm nan fim ke y ap pase yo, tankou ou konn ap swiv fanm nan aksepte dèfwa ke mesye a frape l. Ok, donk se li vin yon fè nòmal lakay moun nan. Non, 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 lanmou pa gen okenn kote li mache avèk vyolans, lanmou pa gen okenn kote li mache ak soufrans. Donk li deja anndan l gen de soufrans ki deja natirèl, ok. Donk pa gen okenn kote pou nou kontinye aksepte sa nan sosyete. Donk selon mwen menm, selon eksperyans pa m, e selon tout sa m viv otou de mwen, otou de anviwònman ke m ap fonksyone, Otonomizasyon se youn nan bagay, se youn nan pwen kle, se youn nan tematik fò k ap pèmèt ke chak jou nou batay kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi. E èske ou kapab, an kèlke mo, defini sa otonomizasyon? Alò, se yon mo franse li ye. An nou mete l an kreyòl. Sa sa vle di menm lè yon fanm otonomize? Ok. Otonomizasyon se lè yon fanm li otonòm, li endepandan. So, sa vle di li genyen aktivite ki pèmèt ke li pa depann de pèsonn. Pa depann de pèsonn nan, m pa vle pyès fanm entèprete l mal, nan le sans pou moun nan di ke, ah, e, m pa depann de mari m, m p ap respekte l, m pa depann de li, m p ap sesi. Non, sa pa rive la. Dayè, okontrè, sa dwe ranfòse lanmou ak afeksyon, atansyon nan kay la. Ok, Lindad, e, kesyon m ap poze ou, jeneralman, anpil nan moun yo toujou ap atribye mo fanm endepandant lan avèk fanm otonòm. Èske obligatwòman on fanm endepandant avèk on feminis alò? Èske obligatwòman depi on fanm otonòm l oblije feminis? Bon, malerezman, m pa tande w twò byen. M ap mande Jackie èske l ka reprann kesyon an pou mwen, Wi, kesyon an se èske gen yon diferans ant fanm otonòm avèk fanm, avèk feminis, paske le pli souvan moun sa yo pran, moun pran 2 tèm sa yo mete yo ansanm. Yon feminis kapab otonòm, yon fanm otonòm kapab yon feminis. E yo tou lè 2 pa menm bagay. Donk yo pa menm bagay ditou. Ok? Donk, tandike yon fanm. Ou mèt kontinye. Ok. Donk, yon fanm kapab. Gon bri k ap fèt. Eseye kontinye. Wi, m panse teknisyen yo ap jere sa. Ok. Mentnan, mwen kwè ke jodi an, petèt m p ap twò kanpe sou feminis lan, men m ap jis fè yon ti diferans. Mwen di ke li gen anpil diferans. Yon fanm kapab feminis epi li otonòm, konsa l kapab otonòm, li feminis. Konsa l ka otonòm, li pa feminis, sa ka rive. Paske jeneralman, ou wè fanm ki feminis, se fanm ki panche sou des aktivite ki lye avèk fanm. Donk, si ou chèche sa, w ap wè definisyon yo klè. Donk, men dèfwa yo nyanse. Ok? Mentnan, mwen menm, diferans ki genyen, m plis ap goumen pou yon nouvèl klas de fanm otonòm, endepandan, ke yon nouvèl klas de fanm feminis. Wè, y a une très grande différence. Paske selon mwen menm, selon eksperyans pa m, nou deja gen de bagay, gen de ak koutimye ki pa jwe an favè nou. Tankou w ap wè dans les temps anciens, donk moun yo te toujou ap di ke, paran nou yo, ansyen yo, te toujou ap di, a, m ap voye ti gason lekòl, m ap kite ti fi a lakay. Se tankou m ta di yo te fè yon mauvaise utilisation de fanm. E se sa k fè jodi a anpil moun ap entèprete sa mal, le fait ke gen ministè kondisyon fanm, se paske menm nan legliz, pastè yo dezakòde kesyon sa ankò. Yo di w ke le fait ke Labib di l'homme est le chef de la femme comme Christ est le chef de l'église, yo melanje bagay la, donk vin gen yon veritab amalgam, yon dezakò nan kesyon sa, sa vin lakoz ke tout moun pèdi. Donk se sa ki ban nou sosyete sa jodi a, nèg la di w piske li se chèf, li ka bat, li ka sesi, li ka sela. Non, mwen menm je dis non, de par mes expériences, je dis non. Mwen gen dwa otonòm, men m ap viv nan fwaye m ak mari m, mwen kontinye respekte l, aksepte l, koube anba tout obligasyon ke li ban mwen, men sa pa vle di ke m ap aksepte si gon bagay ki mal pase nan kay la, m ap priyorize kominikasyon olye m aksepte ke li frape. Frape a, otomatikman, li fè yon jès bosal, m prale lapolis, lajistis pou m pòte plent kòrèkteman. E sa. Yon bèl diferans tou, moun k ap swiv yo, le plus souvent, yo toujou atribiye de mo sa yo ansanm, m panse ke yon fanm otonòm pa oblije feminis. Paske feminis lan se pran ou pran pozisyon pa rapò avèk mouvman lit fanm yo. Wi, Jackie? Wi, se sa. Non, kesyon pa m nan se te, Lunda, ki wòl ou panse, ou ki responsablite ou panse lekòl genyen nan sa, e lekòl avèk pratikman sosyete a an jeneral? Kòman ou panse sa te kòmanse ki fè nou rive la jodi a kote anpil gason toujou wè fi a, bon, se pwopriyete prive li, li te kapab dispoze de li jan li vle. Donk, ki responsablite ou panse otorite yo, an kòmansan pa lekòl, genyen nan tou sa? Ok, lè w pale de otorite, ou pale de otorite leta oubyen, paske gen plizyè kategori otorite, men jan sitye. Ann ale nan diferan kategori yo, leta, legliz, e avèk lòt kategori otorite nou genyen nan peyi a. Bon, Leta li menm li ta sipoze jwe wòl de regilatè a nòmalman. Li la pou regile yon pakèt bagay nan sosyete a ke l pa fè malerezman. Men sepandan, legliz gen patisyon pa l, se kontinye ede fanmi yo fè edikasyon jèn yo, fòme yo, sansibilize yo ki malerezman la a deja gen yon dezakò nan kesyon sa a. E si Leta te jwe wòl de regilatè la, a chak fwa yon legliz kreye yon amalgam nan kesyon sa a, a se moman la, Leta t ap pran, t ap jwe wòl li, donk li t ap raple legliz la alòd, piske gen yon lese grennen, jan n ka di l an kreyòl, yon lese grennen nan kesyon an, legliz di sa l vle, Leta fè sa l vle, sosyete a fè sa l vle, tout moun lage nan yon veritab galimatcha, si w vle l konsa. Donk, lè sa a, menm lekòl la lage kesyon an. Tankou m ap ba w yon ka de figi, yon bagay ki pase semèn sa, nan Boukan Kare, komin natal mwen, malerezman. Kòman w konprann yon lekòl an plen fonksyònman, gen yon timoun ki fè kadejak sou yon lòt timoun? An plen fonksyònman. Wi. Sa vle di pandan lekòl la ap fonksyone, donk youn fè kadejak sou lòt. Bon, paske plent lan vin jwenn mwen nan biwo m, m pèdi. Pandan lekòl la ap fonksyone, m pèdi. Kote pwofesè a? Kote direktè a? Kote lòt elèv yo ye? Je ne comprends pas. Ok. Donk, lè paran timoun nan, lè timoun nan rive lakay li, li paran l wè l ap bay san, epi li poze l kesyon sou kòman l fè ap bay san, epi li eksplike sa k pase l la, epi li di se nan sal la, anba ban an, ti gason an fè l sa. Ok. Rapidman, l ale nan direksyon an, l ale lopital, paske lè yo rele m yo di m sa, m di fò gentan fè priz an chaj lopital avan 72 è, si te gen dezenfeksyon eksetera, pou gentan prevni de danje sa yo. Mentnan, lè l rive kounye a avèk sètifika medikal la, l kot direktè a, direktè a di li ke li panse l t ap pi bon si l al ka yon ougan, paske li pa wè sa pou l di l nan kesyon an. Èske w wè dezakò ki gen nan kesyon sa? Tèt chaje. Bon, yon ka resan, yon ka k pase semèn sa, k ap trete nan lajistis konnya, donk m pa ba w bagay ki pase 3, 6 mwa deja. Se pou m montre w ki vrèman yon dezakò. Paske wòl direktè a nan yon ka konsa, se akonpanye paran an pou ale lapolis, lajistis, pou gade kòman ti gason fè fè sa. E lekòl la gen pèn pa l lajistis la dwe ba li. Paske si lekòl la ap fonksyone? Kote pwofesè a te ye? Kote lòt timoun yo te ye? Poukisa pa t gen anmwe? Ki rezon reyèl ki koz ke sa pase nan klas la, dans l'enceinte de la classe? Pesonn pa vilgarize sa. Donk se jis lè l rive lakay li. E si l te mouri, sa k t ap pase? Donk mwen panse ke sosyete sivil la tou gen patisyon pa l, paske nou pa ka kontinye aksepte tout bagay, se kòmsi konnen w pa viv nan yon peyi, se prèske yon espas jewografik, tout bagay k ap pase se nòmal. Donk mwen kwè ke nou gen patisyon pa nou pou nou jwe antanke resous peyi a. E an tèm de, e m panse fokis la se sou otonomizasyon medam yo, sa vle di ke ba yo mwayen pou yo kapab rive otan ke yo ta kapab, otan ke l posib pou yo endepandan, pa rete senpleman e pou se yon gason ki ape lonje men ba yo, men yo menm yo kapab degaje yo pou kont yo. E avan pwochèn kesyon, m ape raple tout moun, e ou di mwens, m pa konn si yo remake li, non genyen youn nan ekran yo ki make Mirebalais au féminin, e genyen yon gwoup e medam ki nan biwo ILC a, e m ap fè nou sonje Mirebalais au féminin se yon inisyativ Innovative Learning Concepts mete sou pye kote nou sible jèn medam soti depi nan 13, 14 an rive jiska 26, 28 an, epi ba yo diferan tip de fòmasyon e sou seksyalite, sou repwodiksyon seksyèl, sou pou kapab konprann kò yo, pou evite gwosès prematire, epi sa ki nan laj yo kapab kòmanse fè biznis e ba yo de nosyon sou antreprenarya epi pa la swit n ap gade kòman nou ta kapab rive lage mwayen nan men yo paske nou pa kwè senpleman nan boure tèt moun yo avèk nosyon sou antreprenarya men fò nou lage yon ti kòb nan men yo tou pou yo kapab eseye nosyon sa yo ke yo aprann yo. Donk, kesyon an se ki pousantaj nan medam w ap travay avèk yo ki vrèman nan pwen kote m ta kapab di depi kounye a yo kòmanse degaje oubyen nan lòt 1 an ankò y ap gen yon bagay nan men yo ki kapab pèmèt ke yo vrèman vini otonòm? Ok, mwen ap avanse vè 40 pousan. M panse ke byento n ap avanse pwogresivman. Paske premye travay ke m fè avèk yo, se ke mwen sansibilize yo. E mwen aprann yo mete yo an ekip pou yo travay, paske gen yon pwovèb kreyòl ki di pipi gaye pa kimen. Dezyèmman, mwen aprann yo viv an kominote. Twazyèmman, mwen toujou ba yo de fòmasyon ki adapte a reyalite zòn oubyen anviwònman kote y ap evolye. Sa pèmèt ke yo pa deplase. Tankou si n ap pran yon egzanp senp, e chak zòn gen reyalite espesifik li. Selon eksperyans pa m, m te fè yon etid sou Bouk an Kare, m te gade nesesite ki genyen, trajè, tout yon ansanm de paramèt. M te estime ke si nou ta rive fasilite yon ansanm de menaj, sa nou rele fanmi yo, otonòm, se t ap yon aki ki pèmèt ke yo siviv paske yo pa gen tradisyon envesti ak moun. Paske sa ankò se yon lòt reyalite. Paske nou te pran egzanp eksperyans Fonkoze, eksperyans plizyè enstitisyon finansyè ki te fè pakou nan zòn sa yo, ki anpil ladan yo pa rive fè siksè selon rapò ki rive jwenn nou nan biwo kote n ap fonksyone. Donk sa te fè ke nou te oblije kreye yon estrikti dakèy pou yo. nou akonpanye yo, e jodi a omwen nou gen 35 fanmi, gen 35 menaj ki gen yon biznis ke y ap fè yon ti kòb ant 15 a 20 mil goud pa mwa. Ok? Donk, ki pa depann de nou, ki pa gen anyen pou wè avèk nou, paske nou menm premye demach lan, se te rann menaj sa yo otonòm, donk yo pa bezwen ap kite peyi a ale swa Chili, Sendomeng, al pase mizè. Donk yo rete nan kominote yo, nou kontinye fè edikasyon pitit yo, nou kontinye pase vizit yo detanzantan, nou fòme yo, nou rantre yo selon apwòch de Frieden et la chaîne de valeur, paske se nan agrikilti, patikilyèman pwodiksyon poulè de chè. E pa la swit, si yon jou yo ta vle kite biznis lan, nou kreye yon estrikti finansyè pou yo ki kenbe kòb la pou yo, ki se yon fòm de mityèl. Nenpòt lè yo vle kite biznis lan, yo ka kite l, n ap ba yo tout kòb yo te sanble nan mityèl la, epi yo ka al fè lòt envestisman nan lòt filyè ke yo jije ki itil oubyen enteresan. Donk, sa se yon aki, e m kwè ke si ta genyen 50 jèn fanm lidè tankou m nan depatman Sant patikilyèman, ki t ap fè yon demach parèy, jodi an nou t ap gen yon klas de fanm otonòm. E jodi a se de bagay ki egziste ankò, nenpòt moun ka ale Boukan Kawo ka wè de mikwo antrepriz de pwodiksyon agrikòl, yo la bèl e byen, swa moun nan ap fè ze pou l voye vann sou mache lokal la, oubyen l ap fè poul. Donk yo la toujou. Ou mansyone si te genyen yon santèn de fanm tankou w k ap fè menm travay la, li t ap fè yon gwo diferans. Kisa ki te pouse w chwazi branch ou ladann nan e ki konsèy ou genyen pou lòt fanm ki ta renmen akonpanye w nan travay w ap fè a? Ok. Nòmalman, mwen leve nan yon fanmi antreprenè, paske manman m patikilyèman se te yon antreprenè. Donk sa vle di mwen leve anndan sfè aktivite sa. Sa vin pèmèt ke mwen nouri le jour le jour, e li te toujou aprann mwen se sèl mwayen pou mwen, se sèl mwayen pou moun respekte m se lè m otonòm e mwen kenbe l kòm yon aki, sa pèmèt ke m viv e m grandi avè l konsa. Pa la swit, lè m te kòmanse travay nan avèk peyizan, lè a m te gen 14 an. Mentnan, lè m vin gen 20 an, m deside al fè yon etid siperyè ki pèmèt ke m te vin dekwoche yon diplòm an antreprenarya agrikòl e m al fè yon lisans an administrasyon nan IFC, ki te vin pèmèt ke mwen metrize mye sa yo rele konsèp, konsèp sa ke m ap travay ladan l lan, e avèk dòt fòmasyon adisyonèl ke m pran patikilyèman nan kesyon sa, m fè yon espesyalizasyon an pwodiksyon animal. Donk jodi an m vin santi, vin gen, non sèlman mwen estime gen yon nesesite nan peyi a pou poul, paske tout poul n ap konsome yo sòti vè Sendomeng, e selon etid ke m gade pa rapò a eksperyans mwen avèk ministè komès patikilyèman, nou wè 85 pousan de pwodui n ap konsome sòti deyò. Donk antanke jèn, antanke fanm lidè, mwen te deside pote apò pa mwen pou m rezoud oubyen diminye to kantite pwodui sa yo. Paske si pwodui a disponib sou mache lokal la, m pa gen enterè pou m al chache l deyò, pou m al chache l Santo Domingo. Donk kounye a nou rete sèlman Leta ki pou jwe wòl de regilatè a. Paske toutotan ke Leta pa regile kesyon mache a, ap toujou fè yon gwo diferans. Paske jodi a anpil moun k ap achte poul di nan mache a, li panse ke se meyè kalite poul la l achte, mwa menm je di non. Paske poul sa son dechè li ye. Nan Repiblik Dominikèn, moun yo pa ka pèmèt yo kuit li. Donk se de poul ke yo moulen pou yo bay pwason manje. Bon, petèt m pa p avanse sou tèm sa twòp paske li pral mande m twòp detay. Men nou rele yo dechè. Men jodi a yo voye l ba nou an Ayiti pou nou manje l. Bon, anpil anpil lòt bagay ke n ap konsome, anpil nan nou konnen, nou gen telefòn entelijan, nou fè anpil rechèch, nou konprann ke se de bagay ke moun pa ta sipoze konsome. Donk mwen kwè ke chak jèn antreprenè ta dwe idantifye yon filyè ki ka ede peyi a sòti nan pwoblèm sa. Paske jodi a lè n gade nan lopital yo, anpil maladi k ap rive sou fanm yo se pa rapò a sa y ap konsome, e mezanmi fò nou jwenn yon solisyon pa rapò a kesyon sa. Donk. N ap raple moun yo tou prepare kesyon yo e ou menm k ap swiv nou kapab kòmanse mete kesyon an nan chat la, nan chat Zoom nan, si w sou Zoom, e nou an dirèk tou sou Facebook, nou gen kèk moun k ap swiv nou sou Facebook, ou kapab mete kesyon nan chat Facebook la, epi genyen yon moun ki ap pran kesyon sa pou li l, pou nou kapab jwenn repons pou li. Londa, lòt kesyon pa m gen pou l wè avèk, ou mansyone Fon Koze avèk kèk lòt gwoup ki pa t gen siksè nan kòmansman jiskaske te gen yon lòt entèvansyon ki te fèt. Kisa w panse ki eksplike rezon k fè inisyativ òganizasyon sa yo pa t ateri nan kòmansman? Paske gen yon demach de depa ki pa t fèt. Paske nou pa gen nan kilti nou pou nou envesti a moun. Donk yo kontinye kenbe malgre dezakò ki gen nan kesyon an, men se pa paske yo fè siksè konplètman. Paske fòk mwen sansibilize, konsyantize otou de kesyon envesti ak moun. M pa ka inikman parèt pou m pran lajan m envesti. Imajine yon moun nan ka ale nan fon koze, li pran kòb la, l al Chili, li mawon, l fè nenpòt ki bagay. Men lè moun nan konnen Ayiti se peyi l, Boukan Kare se peyi l, Mirebalais se peyi l, se li ki pou konstwi l, se pou kontribye nan devlope l, donk otomatikman lè l pran kòb la, w ap wè li fè yon lòt demach avè l. L ap envesti e l ap rete nan kominote a pou l kontinye itil a zòn li. Donk, kilti, e, alò nou plis genyen de ti boutik, de ti bagay pèsonèl, men, okontrè se yon bagay tou ki atire atansyon mwen, pa gen anpil gwo antrepriz, gwo kowoperasyon an Ayiti, paske nou plis abitye avèk, tou dabò se pwoblèm konfyans la. Nou youn pa fè lòt konfyans, yo met nan tèt nou depi nan Ginen, nèg rayi nèg oubyen fanm rayi fanm, Konsa, m pa fè Lunda konfyans pou m rantre nan yon aktivite kote m mete kòb, li mete kòb, paske tou, gen sistèm de jistis an Ayiti a m panse ki fèb. Èske w pataje ide sa? Paske anpil fwa moun nan, l al chèche jistis pou pwòp tèt li, paske pa gen moun ki pou defann li. Sa w panse? Ok, mwen kwè ke sa se feblès leta ki mete bagay la la. Paske yon moun ki fè administrasyon rapidman l ap dakò avè m, biznis sa se tout yon package. Donk se pa inikman m bezwen fè yon biznis avèk Jackie, m di Jackie ok biznis la ap koute 50 mil dola, ou mèt envesti 50 mil dola. Donk gen yon chema ke leta dwe trase preyalableman pou di m si m bezwen envesti a Jackie, men ki demach pou m swiv. E men kijan pou m legalize l, e men kijan si Jackie pa respekte règ jwèt la, men ki bò m ka rele Jackie, men ki enstitisyon konpetan ki la pou sa, pou tande m, pou tande Jackie e ki pou pran kèk dispozisyon sou kesyon sa patikilyèman. Lefèt ke tout voum se dlo, nou gen yon leta tèt chaje, donk jodi a li ba w yon sosyete tèt chaje. Donk kounye a, pèsòn pa vle bay pèsòn konfyans. Se la nou rive la. Donk li vin gen yon apwòch pèsonifye, tout moun ap fè ti biznis pa yo, epi nou pa fouti pwogrese. Paske w ap pase nan sèl zòn ou wè 5 ti konntenè. Chak vann menm bagay. Donk se nòmal pou moun nan panse ke fò l ale nan yon apwòch tradisyonèl ki di ke fò l gen zonbi, fò l gen sesi, fò l gen sela, pou biznis la mache. Tandiske, selon apwòch de filyè e la chèn de valè, 5 konntenè sa yo te ka antann yo, yo siyen yon pwotokòl, yo fè yon gwo biznis, donk chak antreprenè sa yo te ka al òganize lòt aktivite pou fè lòt kòb pou yo ranfòse ekonomi yo, epi yo anplwaye yon kontab ki gen yon fòmasyon rafine sou kesyon an, ki jere konplèks la oubyen biznis lan pou yo, epi yo kontinye egziste. Biznis lan gen yon rapò, ke se swa jounalye, anyèl, ebdomadè, ki pèmèt ke ou kontwole evolisyon biznis lan. E m kwè ke jodi a, nou gen anpil egzanp nan mond lan, nou gen McDonald, nou gen Microsoft, nou gen anpil, anpil egzanp ke m pa bezwen pèdi tan pou m site. E m kwè ke Google ankò la, li ka kontinye ede nou gade kijan kesyon an ye. Donk, mwen kwè ke fòk tou dabò nou ranfòse, fòk nou gen yon leta ki fò, pou n ka gen yon sosyete ki fò, e pou n ka genyen vreman yon biznis ranfòse e yon chèn de valè ekilibre. Linda, gen Rose ki nan odyans la. Rose di se pa responsabilite leta, se plis yon kesyon d'edikasyon e de kilti. Kòman w ta reponn? Bon, fò m ta wè tou dabò sou kisa l di pa responsablite leta. Responsablite leta, leta se enstans regilatè, se li ki la pou bay prensip kòman pou tout bagay mache. Se wòl li. Ok? Pa egzanp, si m vini, m se yon enstitisyon, m vin fè yon envestisman nan komin Mirebalais, ki moun ki reprezante leta ki sipoze di m kòman pou sa fèt? Se lameri. Donk, premye otorite konpetan pou mwen sou kesyon an, se otorite Leta yo, reprezantan Leta yo ki se lameri, kazèk, azèk, se yo pou mwen. Donk, si m ap fè yon envestisman avèk yon gwoup moun oubyen yon moun, ki moun ki sipoze di m kòman chema a dwe fèt? Donk, m gen dwa edike, men m pa sansibilize. Donk, toudabò, mwen kwè ke fòk gen sa yo rele sansibilizasyon, edikasyon an, wi, men fòk Leta jwe wòl li. Paske nou gen sifizaman de moun ki sansibilize, ki edike, men nou pa janm ka rive a sa. E m gen plizyè egzanp ke m ka ba w. M ka ba w egzanp Kouligann, m ka ba w egzanp Aquafin, mwen ka ba w egzanp tou Delimart. Ok? Donk, ann gade nan anlè a pou nou wè kòman biznis ap fèt. Epi, m pa gen anyen m envante. Sa m ap di la, se bagay ke m etidye, epi tou yo disponib sou Google. Donk, si w al gade responsabilite Leta pa rapò avèk yon biznis ke m ap ouvè, pa egzanp, mwen m se PDG Agritech, lè pou m ouvè Agritech, m pa mwen leve mwen di, ok, m ap ouvè yon biznis. Non. Mwen ale nan ministè di komès, mwen mande direktè a pou li fè m wè yon fòmilè oubyen yon bwochi ki pèmèt ke mwen gade ki demach, ki etap pou m franchi pou m ouvè biznis mwen an. Epi, ki bò m prale pou m anrejistre l, li di m DGI, tout bagay yo la. Donk se pa, nou pa envante anyen. Tout chema yo disponib. E, trè byen, trè byen. Rodney, m pa konnen si w la, si ou gen yon kesyon. Mwen la, e m vle eseye santralize sijè a. E an nou fon ti, bon, m poze yon ti kesyon ki gen rapò avèk sijè a. Ki meyè vwa, ki meyè chemen Lindad, on fanm, on jèn fi ki aje de, ann di de 18 an a 40 an, ka chwazi antame pou li menm pou l ka devni yon fanm otonòm? Ok. Ki meyè vwa? Toudabò, fòk li renmen biznis. Se premye chema. Fò l renmen biznis, paske gen moun natirèlman ki pa renmen biznis. Donk, ou pa ka fòse l renmen biznis. Si l pa renmen l, si l pa deja devlope yon amou pou biznis, li mèt fè li, sa p ap mache. Paske li p ap sansibilize sifizamman pou li konprann chema ki genyen. Pa egzanp, nan biznis la, pou li rete a 11 è minwi pou l ap fè rapò finansye. Donk, tout sa yo, se de bagay pou li teni kont de yo. Mentnan, si mentnan nou kapab sansibilize fanm nan, donk fè de fòmasyon adapte a reyalite sa, donk li konsyantize a se moman la, donk li pral devlope ide pa rapò a apwòch de filyè. Sa m rele apwòch de filyè lan, chak biznis w ap fè se yon filyè ke w ap envesti ladan. Pa egzanp, jodi a mwen ka di, mwen anbrase filyè avikòl ki se pwodui poul pou moun manje. Donk, kounye a fò m al pran fòmasyon ki adapte a filyè sa. Si m vle pwodui poul, kijan pou m fè l, kòman pou m anrejistre biznis mwen an, konbyen kòb m ap bezwen pou m demare, ki espas ke m gen disponib, ki jan m ap kreye yon klima de sekirite pou m sekirize biznis mwen an. Tout sa se de etap pou moun nan franchi atravè ide biznis ke li devlope a. Mwen pran egzanp yon filyè, kòm se ladan l mwen ye, mwen pran l an egzanp. Men ou ka pran nenpòt, m ka pran bonbon, m ka pran sirèt, m ka pran jeans, m ka pran nenpòt ki filyè, m ka pran pèpè, m ka pran nenpòt ki filyè. Donk, konnya, avèk ide sa a ke m genyen an, m pral di, ok, m gen ide biznis lan, konnya kote m pral jwenn lajan pou m fè premye envestisman? Premye envestisman, se ou pou fè l. Se oubyen ou fè li atravè paran w, donk, tankou nou ka sansibilize paran nou, a papi, a manmi, m ta renmen fè tèl biznis, m ta renmen w ede m, eksetera. E donk, lè w kòmanse, ou kòmanse sou serye, gen dè enstitisyon de la plas ki ankò la, k ap mache chak jou chèche tip dantreprenè sa yo pou ede yo jwenn prè pou ranfòse biznis ke y ap fè a. Donk kounye a, si deja selon etid ki fèt yo wè ke ou deja a matirite pou w resevwa prè, yo pral fè w yon prè an fonksyon de envestisman inisyal ou a. Mentnan, si ou poko pare, y ap ba w yon prè ki adapte a reyalite biznis ou a. Pa egzanp, si m envesti 50 mil goud nan yon biznis, pa gen okenn enstitisyon finansyè k ap prete m ni 100 mil goud, ni 250 mil goud. Non, jamè. Paske envestisman inisyal la, li pa adapte a 250 mil goud. Men yo ka prete w 25 mil goud. Ok, yo ka prete w 50 mil goud ki se pratikman egal a envestisman ke w fè a. La ankò, se yon risk ke yo pran. Paske enstitisyon finansyè yo menm fè dè etid rafine sou kijan pou yo rive fè envestisman anndan yon antrepriz swa ki an plèn jestasyon oubyen ki deja ap mache nan faz startup oubyen ki deja an devlopman. Trè, trè enpòtan. Antretan, m ap montre yon gwoup demwazèl la, byen abiye, m pa konn si se nan kou yo ye, men yo nan yon lakou la y ap swiv nou. Depi dimanch pase, medam sa yo la y ap swiv nou. M te mande PDG a, Richardson Suprilus, ki moun yo ye. M bliye eksplikasyon l te ban mwen an. Si l gon chans li kapab pale talè pou di nou ki moun medam sa yo ye. Men m si ke se yon gwoup, se yon lekòl, e nan Mirebalais, e n ap ba yon chans pou pale talè. Lundad, Rose di, Rose parèt avèk menm yon lòt agiman. Rose di, si w vle envesti, fòk ou etidye kote a avan. Donk, genyen demach yo, gen etap yo ki la. Donk, Leta fè pati pa l la. Men nivo inyorans lan twòp. Medam yo manke fòme tèt yo. Fouye, chèche tout kote. Se fòmasyon ki vin avan. Sispann al nan disko, sispann al ale lòt kote al pran plezi, al lekòl pito, epi gade videyo sou YouTube pou nou fòme tèt nou. Kòman w ta reponn Rose? Oubyen kòman w ta kontinye sou agiman Rose la? Ok. Mwen dakò avèk apwòch Rose la, mwen respekte apwòch li a. Mwen konprann jodi a, mwen respekte pozisyon chak moun nan sosyete. Ale nan disko, se yon dwa ke chak sitwayen, chak sitwayèn genyen. Premye demach la, se sansibilize l sou kijan pou li konprann reyalite peyi ke l ap viv la. Donk, mwen menm, m gen dwa chwazi al nan disko, se yon dwa m genyen, sa pa vle di ke m pa yon antreprenè. Petèt, nou gen dwa pran plis tan pou nou edike jèn fanm nou yo, pou yo konprann ke jodi a, yo ka fè yon lòt bagay avèk tan ke yo itilize pou ale nan disko chak jou. Paske yon antreprenè pa vle di ke li pa ka al nan disko, li pa ka al nan yon plezi, kwakseswa. Non. Non. E w ap gade nan peyi, nan gran peyi yo, w ap gade sou plaj yo depi samdi, vandredi aprèmidi rive, pang, plezi gaye. E se kòb moun nan fè tout semèn nan biznis la, li al envesti nan plaj la. Ok? Mwen kwè ke li ta preferab pou ke nou menm o nivo de la sosyete sivil, nou pran responsabilite nou, enplike nou bokou plis nan fòme, sansibilize, mennen de kanpay medyatik pou pèmèt ke nou rive ede medam sa yo ratrape tan ke yo pèdi a. E menm nan disko a, gen de estrateji ke nou ka itilize pou nou sansibilize yo. E jodi a, n ap wè, menm ministè de la kilti, si l sansibilize otou de sa, gen de mizik, gen pa egzanp, si nou pran egzanp Belo, si nou pran egzanp Jean Jean Roussel, de jèn konsa mwen pran an egzanp, si nou pran egzanp Roody Roodboy, nou ta ka chita avè yo pou nou gade kijan yo ta kapab travay de tèks ki adapte pou yo sansibilize medam yo, Wanito egalman, sou pou yo fè yon lòt itilizasyon de tan yo, pou yo kapab vin bokou plis otonòm e lè a pou kapab gen yon sosyete egalitè jan n ap chèche l la. Men nou pa ka retire dwa pou yo ale nan biznis. Nou gen dwa pa ka ankouraje yo fè l chak jou, men yo gen dwa sa a tou. M panse m dakò la, paske moun nan travay di, li distrè l trè di tou. Tankou yo di sa an anglè, you work hard, you play hard. Donk, m dakò. E moun ki ouvri diskou a, se yon biznisman li ye, se yon antreprenè, pa vre? Egzakteman, se yon antreprenè. Sinon, nou pa nan biznis moun nan. Egzakteman. Donk, fò gen moun ki pote. Non, non, m dakò la. E, Lundad, e konbyen gwoup fanm ou panse ki genyen nan plato a? Jis ba nou yon ide. Epi konbyen nan yo ou panse ki aktivman ap travay nan domèn komès, bagay sa yo, pou èske ta kapab chanje sitiyasyon fanm? Selon mwen menm, li pa plis ke yon dizèn, yon ventèn, li pa plis ke sa. Pa plis ke sa. Alò, k ap travay sou kesyon biznis patikilyèman. Ok. Pa plis ke sa. Yeah. Alò, yo travay sou de lòt filyè, tankou elvaj, agrikilti, de lòt bagay. Ok, e, men gwoup sa yo, alò, ou menm ou se prezidan, oubyen youn nan responsab REFAED, se Réseau des femmes agro-entrepreneurs d'Haïti, se sa? e ki regwoupe fanm nan tout peyi a. E ki kote w vle ale avèk gwoup sa? Ki vizyon, ki objektif, Raphaël? Ok. Kòm mwen te di nan prezantasyon m nan, mwen te di ke youn nan premye objektif mwen se travay pou émergence d'une nouvelle classe de femmes entrepreneurs en Haïti. Donk, e demach la tèlman anpil, m oblije pran l avèk de fanm ki deja lanse yon biznis. Donk, fanm nan lanse biznis lan, mwen idantifye li, alò ekip la idantifye l. Donk, li nan aktivite, li nan yon domèn kèlkonk, nou sansibilize l, li enterese, li vin manm REFAED, otomatikman li peye frè denskripsyon ke stati a fikse a, epi li gen dwa avèk mayo ak badj, li gen dwa patisipe nan tout sa REFAED ap pran kòm inisyativ nan peyi a. Epi kounye a nou menm, nou chèche de lòt enstitisyon tankou BID, Inyon Ewopeyèn, USAID, ki yo menm gen de pwogram espesifik ki travay sou kesyon sa a, sou kesyon otonomizasyon. Donk yo menm yo pa gen posibilite pou yo pase fon an dirèkteman bay antreprenè a. Donk sa nou fè, nou menm nou kreye yon zouti ki resevwa fon an, ki òganize l rejwenn fanm antreprenè sa yo. Si fon an alwe pou fòmasyon, nou fè de fòmasyon ki adapte a reyalite biznis ke moun nan, envestisman ke moun nan. Si fon an se nan ensitasyon ke li ye, donk nou gade an fonksyon de envestisman inisyal la, tankou m te pran egzanp talè a de 50 mil goud lan, tankou yon fanm ki envesti 50 mil goud nan yon biznis kèlkonk, li pa ka vini pou m ba l 500 mil goud. Li poko gen fòmasyon oubyen li poko gen matirite adekwat pou l jere 500 mil goud. Donk fò m ale etap pa etap avèk li. Donk mwen idantifye l, li gen biznis lan, li swiv chema legal yo, pa t pwoblèm. Donk li swiv seyans de fòmasyon ki adapte a reyalite biznis ke l ap fè a. Donk lè sa a nou ka mete 25 pousan, 30 pousan di montan inisyal sou fon an, sa nou ka rele yon fon d'incitation à l'entreprise ke yon enstitisyon tankou BID, tankou Inyon Ewopeyèn, tankou USAID ka mete a dispozisyon nou epi nou ba li. E fanm sa a nou enskri l nan yon baz de done ki pèmèt ke nou kontinye fè fòmasyon pou li, vizite l, ankouraje l, òganize de seyans plenyè pou nou gade ki pi gwo pwoblèm ke l genyen nan envestisman l lan, èske gen yon fason nou ka ede li diminye chaj yo, paske gen de fwa moun nan di w ke l ale nan DGI li pa ka jwenn NIF. Ok! Donk REFAED ba l yon akonpayman teknik. Donk nou al chèche direktè DGI an, nou vin avè l nan yon focus group, kote li ban nou aksè, li di ok, donk li fè tout patant pou tout biznis antreprenè sa yo pou nou. Donk se deja yon aki, olye moun nan kite komin oubyen zòn kote li al al ouvè patant lan, ki pral pran l yon pakèt tan. Non, ede l lan. Donk si yon enstitisyon tankou Sofides k ap fè prè, donk de prè ki adapte a envestisman ke moun nan ap fè a. Donk olye ke chak antreprenè pran le risk ale Pòtoprens, ale chita avèk Sofides, gen yon ekip teknik ki la o nivo REFAED k al chita avèk Sofides, ki gade kondisyon yo, epi ki gade ki moun, nan ki komin, nan ki depatman, ki gen tip denvestisman sa a ke Sofides gen disponib la, ke nou ka akonpanye l pou l fè. Epi vwala, se konsa pwogresivman nou ranfòse yo, e dèfwa w konn jwenn sou wout nou, nou konn jwenn Digicel Entrepreneur ki konn fè de seyans avè nou, MCI ki se Ministère du Commerce, ki konn gen de seyans pou yo fè avèk nou, BID, pou m site sa yo sèlman. Ok, trè byen. E finalman, e nou gen e Remiz, Remiz ou tande nou? Wi, m tande nou. Trè byen, trè byen. Nou kontan gen w avèk nou. E nou konnen ou angaje nan diferan e aktivite ki gen pou wè avèk otonomize medam yo e mete yo kanpe sou pye yo. E prezante w a moun yo, e pale un peu de pakou, de ki moun ou ye, nan kisa w angaje. Epi si w gen okenn kesyon pou Lundad, n ap tande w. Mèsi Jackie. Bonswa Jackie, bonswa Linda, bonswa tout moun ki sou fowòm nan. Bonswa. Mwen se Remise Belizaire, mwen se moun Plato Santral. Mwen se kowòdonatris yon òganizasyon fanm ki rele OFCPAS. E nou travay sitou a fanm riral yo, fanm nou ta di yo bliye, yo abandone yo. Nou gwoupe yo an gwoup de 20. E yo mete antre 50 jiska 250 goud pa semèn, epi yo bay tèt yo mikwokredi. E sa pèmèt yo ede yo devlope e biznis, de ti biznis. E jodi a, gen nan fanm sa yo ki genyen yon mini, nou ta di yon mini boutik. E se de fanm ki pa t konn anyen ditou. E gras a travay nou fè avèk yo, ki kòmanse pote fri. E paske, youn nan remak nou te fè, lè pa gen mwayen, papa di l ap voye Jan lekòl, l ap kite Jàn. Enben, lè manman gon bagay l ap fè, men manman di mwen, m ap voye Jàn a fòs pa m. E nou travay tou avèk jèn fi ki fè pitit avan 18 an yo, ki te kite lekòl, ki retounen lekòl. E nou konnen le pli souvan, pwoblèm nan pa plis ekonomik ke dèfwa se volonte a pou genyen e pou w avanse. E moun ki koute konsèy yo, anpil nan yo, yo retounen lekòl. Epi nou se manm Konbit Sant Sosyokiltirèl Domond. E se fò m di nou, fè travay de devlòpman dirab an Ayiti, se pa twò fasil. E, men n ap avanse. Mwen di w, mwen menm pèsonèlman, Jackie, m di w mèsi, paske ou rejwenn tout fòs viv, m ta di nan Plato Santral. E m ap remèsye w paske ou te fè m konnen Lindad. E se yon fanm ki pa egoyis, ki prè pou li mete kapasite l, pou l mete anpil tout moun ansanm, pou nou fè yon bagay komen. E se yon bagay ki pi difisil an Ayiti. Tèt ansanm. E Lindad, se yon fanm ki gen anpil kouraj, mwen kontan rekonèt li. Paske li te nan Plato Santral, m pa t konnen l. Se gras avèk fòmasyon nou te fè Tomond lan, gras a gran retwouvay sa ke mwen rekonèt, m fè konesans avèk. Trè byen. E nou youn, e mwen aprann anpil, anpil, anpil. E nou pale souvan. Chapo ba pou ou Lindad, men m konnen bagay la pa fasil nan men w. Paske Ayiti depi w deside fè bagay dirab, mete moun ansanm, e gon bann pwoblèm k ap vini sou chemen w. Mwen menm kesyon m pou Lindad, se ke anpil fwa, moun ou jwenn an difikilte, ou travay avè l, ou kòm ap montre l chemen an, ou ka rive yon kote, se l ou jwenn a de manchèt nan men l pou l koupe tèt ou. Mwen, m ap pale de eksperyans m fè. Èske lè w rive sou obstak sa yo, ou p ap di, bon, mwen menm m deja avanse deja? Èske vrèman w ap di, w ap konnen yo te deja ap tann ou, ou pase sou yo, ou di mwens ke m pa ta vle sa vin rive fè w dekouraje, paske w ap jwenn li kanmenm. Kòman w deal avèk sa, Lindad? Ok. Ok, bon m reponn konsa. Mèsi Remise, mèsi anpil. Mwen menm egalman, m te kontan rekonèt ou paske chak jou Nathalie Mondésir ap pale m de ou, m di oh, m pa fouti pale fò paske m di kèt, gade se Nathalie k ap pale m de yon fanm Plato Santral. M di ok, ann kite sa la. Antouka, mèsi anpil e m ap kontan kolabore avè w pou n fè anpil bagay pou n devlope Plato Santral. Machè! E mwen kontre obstak sa yo, men m gen yon kapasite, se Bondye ki fè m konsa. M kite tout moun ki ka pale, pale, mwen m ap avanse. Mwen menm m ap avanse paske misyon m nan li long. Paske premyèman, m renmen di sa, mwen sòti nan yon fanmi monoparantal, donk se avèk anpil difikilte manman m rive fè edikasyon m, donk li pase anpil mizè, epi tou mwen wè plis ou pale anpil se mwens ou regle bagay serye. Lè m rive sou kategori sa, mwen inyore l kareman, epi m avanse avèk moun ki kapab. Donk, mwen menm mwen kwè ke nan peu de tan mwen avè w nou ansanm ou ka gentan wè sa nan mwen. M pran inisyativ avèk ou n ap avanse, dayè m pa gen tan. Nou ka wè sa, m travay 24 sou 24. Mwen travay 365 jou lan. Donk, tach la pa fasil. Mentenan, kote m pran tan pou yon moun ki vle koupe tèt mwen? Pandan w vle koupe tèt mwen an, gen 20 milyon moun ki vle travay avè m. Paske, ban m ba w reyalite a. Lè m te kòmanse travay nan Plato Santral, m ap ba w yon grenn eksperyans ke m fè. M sonje mwen fè anpil demach pou m te rive avèk yon pwojè ki te rele PARCH anndan Inyon Ewopeyèn e Plato Santral. Epi, kòm mwen t ap dirije yon òganizasyon lokal, e donk, patenè Inyon Ewopeyèn nan ban mwen konsèy, li di mwen, depi eksperyans mwen avèk Ayiti, kisa w panse olye w lanse 6 pwojè d'un coup, ou lanse 2 pwojè? M di, oh, ça c'est une bonne idée. M di, maintenant je vais essayer. Efektivman, kisa m di? Mwen di ke gen yon pwovèb ki di pierre qui roule n'amasse pas mousse. M di donk, mwen se Lougad, m pa sèlman, m pa sèl kat ki nan plato a chaje a lòt kat. Mwen chèche ansanm de kat ki ap devole nan sektè a, m mete yo ansanm, epi m di ke m ap lanse 2 pwojè. Youn nan komin Savanèt, pli patikilyèman nan yon zòn yo rele Kadini, yon pwojè poulaye, youn nan komin Boukan Kare lakay mwen. Donk, sa pral pèmèt ke omwen m gen 2 jèn kad k al travay kòm konsiltan a wotè de 1000 dola ameriken pa mwa, ki yo kapab kòmanse degaje yo. Se konsa m te wè l. M pa janm bliye sa, m p ap ka ban nou tout istwa paske l un petit peu long, men m ap rakousi l pou n ka konprann reyalite a. Epi m sonje, lè 2 òganizasyon patenè sa yo, paske se yon platfòm, lè 2 òganizasyon sa yo, mwen te rann yo otonòm pou yo benefisye pwojè a, imedyatman non yo sòti nan lis de pwojè a, epi yo ekri m yon lèt, m kite lèt la la jiskaprezan nan achiv mwen, pou yo di m ke òganizasyon yo a abitye jere pwojè, yo pa bezwen konsiltan pou yo vin jere pwojè a avè yo. Men m ap di w yon bagay, se byen konte mal kalkile. Se konsa. Se byen konte mal kalkile. Paske, avèk eksperyans, mwen te tann yon pyèj nan pwojè a pou yo. E m ap di w sa ouvètman. Te tann yon pyèj pou yo. Ok, tande. Mwen konstate ke envesti ak moun pa fasil. M di ke m ap kreye des micro-entreprises de production agricole nan zòn Kadini k ap pèmèt ke mwen responsabilize omwen yon dizèn de menaj. Ou di m ke w abitye jere pwojè, men se pa pwojè de kategori sa a, ou dakò avè m? M di w ok. Men anndan pwojè a gen yon ribrik ki rele achat de nourriture pour les bétails. Se yon ribrik nan pwojè a. Mwen retire l nan 44 000 dola ameriken ke PARCH t ap bay la, mwen voye l bay yon lòt enstitisyon patenè ki jis Massachusetts nan kad yon akò. Kounye a, yo menm ki pa metrize, paske ou pa ekri pwojè a, ou pa nan fondman pwojè a, ou pa konn reyalite pwojè a. Ou dakò avè m, ou pa ka monte sou pwojè a. M kite nèg yo. Epi lè yo rive nan faz d'exécution, efektivman, m kite nèg yo al pran chèk, malgre kòlèg la di m, e arete yo, m di non, ann kite yo, gon pyèj la, ann kite yo rive sou pyèj la. Epi kan yo rive, nèg yo kòmanse bay koulè pondez yo, son de ble. M pa bezwen pase pa 50 chemen pou m di w ke yon koulè pondez se yon koulè konplike, donk li gon manje ki adapte a reyalite l pou l pwodui ze a chak jou ba ou, e li gen yon tay de pont, depi l fin ponn, depi li atenn tay de pont lan, l fin ponn. Depi l fin ponn, ou pa gen lòt bagay ou ka fè avè l. Se voye l pou konsomasyon dirèkteman. Lè w pran son de ble ki se yon manje ki pa gen anyen an tèm de oligo-eleman nitritif pou poul la, ou vle l pwodui ze, sou ki baz? M te gentan siyen yon des accords avèk des hôtels, des chaînes d'hôtels nan Pòtoprens pou yo te kapab achte des blancs de poulet nan men nou. Donk akò sa yo kraze paske pwojè mal pase. Ok, ou boule 88 000 dola ameriken, men ou pa reyisi pwojè a. Jodi a, mwen gen 5 an depi m ap mennen yon pwojè Boukan Kare, m ka ale, m di w m pa janm la. Mwen rekrite des techniciens ki à la hauteur, yo kontinye ap mache. Jodi a yo ka gen reyinyon, m pa menm konn bagay konsa. Sa pa gade m. Sa ki enpòtan pou mwen, mwen t ap travay pou émergence d'une nouvelle classe de femmes, mwen gen yon nouvèl klas de menaj k ap emèje jodi a. Voilà ma satisfaction. Mentnan, se pou m ba w yon senp egzanp, Remise, pou m di w ke wout la pa fasil, se vrè, men avèk l'aide de Dieu, avèk anpil èd priyè, avèk anpil estrateji, anpil konpreyansyon, paske tankou pwovèb la di, Nou youn konn lòt, donk vye nana pare pou grann Sizàn, grann Sizàn pare pou vye nana. Donk n ap vanse san pran souf, n ap met estrateji atè e n ap kontinye akonpanye jèn fanm yo depi yo vle, n ap kontinye fòme yo, sansibilize yo. E jodi a, m ap mande ou menm tou, kòm nou pral mete tèt nou ansanm pou n fè yon kowòt de fanm, e menm avèk la coordination du ministère, pou n gade kijan nou kapab fè yon toune o nivo du département. pou nou kapab kòmanse travay sou kesyon vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi, travay pou nou otonomize medam yo. Donk, travay sa se yon travay k ap long anpil. Donk, m panse fò n kòmanse panse sou li. E gen anpil lòt enstitisyon ki ann atant, k ap tann mwen pou m di yo kilè nou vle demare. Donk, nou pa gen tan pou n pèdi, n ap avanse sou sa. Trè byen, trè byen, trè byen. E m ap gade, m ap gade kamera k ap pase sou medam MIAF yo la. Alo? M kwè gen yon kesyon paske m wè gen yon men ki leve la nan MIAF. Kiyès nan nou ki gen yon kesyon? Carmel, Carmel te gen yon kesyon, l bliye kesyon. Ok. E n ap avanse. E bò kote e Agro Richardson, Suprilus? Ok, kiyès ki gen kesyon prè pou nou? Gen kesyon. Ou ka, Carmel ap tande w. Ou mèt ale tou prè, ale tou prè Lundad pou m kapab tande w si gen, si gen bri. Non, m te kwè m te tou prè Lundad la. M te kwè li sèlman di li nan zòrèy li ta reponn mwen. Nou pa ka wè w byen, non? Non, m konnen, wi. Ou mèt poze, poze kesyon. Poze kesyon, nou mèt pale, ou mèt pale. Ok, wi, kesyon m, tèm, tèm e deba a se plis sou otomatizasyon fanm, se sa? Otono, otonomizasyon. Otonomizasyon fanm, vwala. E kesyon m nan se ke, a ki laj yon fanm ka otonòm? Ann di a ki laj yon fi ka di li se yon fanm otonòm? Èske gen yon laj presi? Bèl kesyon. E dezyèm kesyon an se, èske fòseman se biznis k ap vin fè yon fanm otonòm? Kòmsi èske le sosyal tou pa ka fè yon fanm otonòm, le sens de leadership chez yon moun pa ka fè moun nan yon moun ki otonòm? Èske ou espesyalman oblije fè pati de biznis? Ok. E kòm Jackie te di, m ap di, m ap di tou se yon bèl kesyon. E donk fò m mete jip mwen nan tay mwen pou m reponn kesyon sa a. Ok. De pa eksperyans e nan tout peyi di mond, poko janm gen yon salarye ki rive rich. E grenn fason moun ka otonòm se lè w pa depann de ki ke se swa, ou depann de tèt ou. Se sa k fè w otonòm. Yon moun, yon salarye pa otonòm. Ou pa ka otonòm a yon salè. Si w nan sosyal, ou nan faz salarye toujou. Wi. Paske nan sosyal la, y ap pran w kòm konsiltan, ou gon ti alokasyon mansyèl. E donk, jou alokasyon pa vini, ou bloke. Donk, ou bloke, donk ou pa ka, timoun yo pa ka manje, konplikasyon, mari ap bay pwoblèm, anpil konplikasyon ke jodi a nou tout konnen, m pa bezwen tounen sou yo. Yeah, yeah, yeah. Donk, definitivman, grenn mwayen yon moun gen pou otonòm se atravè yon biznis. Donk, ou fòk ou se yon business woman. Jodi a, m se yon fanm otonòm, paske mwen se yon business woman, sa pa anpeche ke m ap travay. M sot di l la deja, mwen se nimewo 2 depatman du centre pour le ministère à la condition féminine et aux droits des femmes. Donk, youn pa angaje lòt. M gon salè fiks nan leta, men jodi a tou, leta pa ka fòse m fè sa m pa vle fè, depi m santi ke pèsonalite m, diyite m ipoteke, m ap kite. E èske lè m kite sa vle di otomatikman ke m p ap manje, m pral kriye? Nou anpil wè sa deja, m pa bezwen tounen sou li. Donk nou anpil wè anpil fanm ki pèdi travay yo, k ap plenyen, k ap fè manifestasyon, ki nan sendika, ki nan tout bagay, m poko janm nan bagay konsa. Paske m toujou otonòm. Paske deja, e pa gon laj pou otonòm. Mwen m otonòm depi a 12 an. Kòman m fè otonòm a 12 an? Depi a 12 an, m te wè manman m ap fè biznis, manman m t ap vann chabon ak pèpè. Lè l pa nan pèpè, l nan chabon, lè l pa nan chabon, l nan madan Sara l. Mwen menm, premye sa m fè, nan peryòd mango, m al anba pye mango, m kòmanse ranmase mango, m al vann nan mache a. Donk, lè m bezwen marinad a biswit, m pa janm mande manman m. M achte marinad mwen pou kò m. Manman m di, manman m di, m gentan wè, m gentan wè se yon antreprenè. Sa w vin, sa w devni. Vwala. Mentnan, lè m kòmanse grandi, tankou gen de bagay ou konn bezwen. Parfum. Pa egzanp, manman m gen dwa achte yon deodoran mwen pa renmen l. M gen yon lòt deodoran ke m renmen. Donk, si m gen dwa pa alèz pou m mande manman m deodoran ke m renmen an. Mentnan, mwen ka vini an vakans, m travay di lekòl la, m pase, manman m te di, a, ane sa a mwen atann w ap ban mwen mwayèn 7 loundad. Epi mwen menm, m mobilize tèt mwen pou kont mwen, m ale m fè mwayèn 8. M Li di, ah, manmi, si m fè mwayèn 8, w ap fè m kado 500 dola, wi, m pral fè yon ti biznis la. Epi m kòmanse achte bonbon ak sirèt. Ok, donk m al fè ti biznis mwen nan lekòl la. Lè lendi mwen vann, m touche lè mèkredi, lè mèkredi mwen ba ou pou vandredi, vandredi pou lendi. Donk m toujou gen ti kòb m ap woule. Donk jou manman m leve, l ap fè move san nan kay la, m di ok manman, pa de sousi, mwen m al fè ti manje m ak ti kòb mwen. Donk mwen otonòm, m pa depann totalman de manman m. Se sa, se sa. Donk otonomizasyon an, li pa gen laj reyèlman, men selon Leta, daprè lalwa, Donk, ou majè a 18 an, donk ou ta sipoze ka otonòm a 18 an. Poukisa? Paske gen de pyès, paske si w ap fè yon biznis, ou vin yon antreprenè. Pa egzanp, ou di ke w ap achte aksyon nan yon antrepriz. Si w poko gen 18 an, ou pa ka fè l. Se paran w ki pou fè l nan non w. Paske ou pa ko genyen, lalwa pa ko ba ou dwa pou fè sa. Donk, a 18 an, paran w k achte aksyon an pou ou nan non w nan kapab dechaje l de responsablite aksyon an pou ke li voye aksyon an sou non w. Tankou a 18 an, a 14 an m pa ka achte kay. M pa gen matrikil fiskal, m pa gen pyès didantite. Donk, m pa gen okenn enstitisyon leta k ap fè yon pyès didantite pou mwen a 12 an, a 14 an. Ou dakò avè m? Donk, malerezman, se lè w gen 18 an. Sa pa vle di ou pa ka kòmanse fè biznis. Non. Mwen, m kòmanse a 12 an. Jodi a, m gen 34 an. M still nan biznis. Non pa m se Sarah Liza Descamps. Mwen ta renmen wè vizaj li, mwen ta renmen wè vizaj li. Wi, wi, ou mèt kontinye. Ya, nou prè. Ok, byen ke mwen menm mwen renmen ke nou pale de moun ki gentan lanse yo nan antreprenarya deja, men mwen menm, mwen gentan nan antreprenarya paske manman m se yon gran antreprenè, mwen ede l nan tout sa l ap fè. E, men mwen menm mwen bezwen otonòm. Donk, pa rapò avèk sa, n ap pale de otonomizasyon fanm nan biznis. Donk, mwen menm mwen bezwen konnen kòmsi ki top 3 oubyen top 5 biznis yon jèn fi kapab lanse an Ayiti e ki kapab rapòte l kòb, piske, e ki kapab rapòte l kòb, piske mwen wè pifò jèn kounye a se yon sèl tip komès yo fè, mwen menm mwen pa bezwen fè, men mwen pa renmen. Egzakteman, mwen pa renmen fè l e mwen menm mwen bezwen fè yon biznis ki diferan e k ap rapòte kòb. Se sa. Mèsi. Genlè m ap kofre jodi a. Ok, bon m ba w yon ti konsiltasyon gratis. Manman w ap fè biznis. Nan ki sektè manman w ye? Vètman. Vètman, ok. Selon eksperyans pa w, si w ta renmen lanse yon biznis nan ki sektè w ta renmen ale? Selon fòmasyon w. Toudabò, ki laj ou? 17 an. Ok. Ki klas w ap fè? Ok. Good. Si w ta renmen envesti nan yon filyè, ki filyè w t ap chwazi selon ou menm? Ki fòmasyon pwofesyonèl ou gen ou pran deja? Mwen pa pran okenn fòmasyon. Okenn fòmasyon pwofesyonèl. Donk, ou bezwen ti fòmasyon, ou bezwen fòmasyon toujou. E ou bezwen gade nan anviwònman w, nan ki sa w ta ka lanse pou fè kòb. Paske mache a anpil, li enòm, e m kwè ke m t ap pale avèk Jackie sou sa. Jodi a la, gon gwo mache deyò a, ke malerezman jèn yo pa pwofite de li, ki se mache pwodui transfòme, bon egzanp. Men fòk dabò gen pasyon pou sa. E mwen panse ke kòm w ap fè filo, donk si lè w ta fin, lè w fini, ki etid ou ta renmen pran? Ki domèn, nan ki domèn ou ta renmen lanse w? Medsin? Mwen kòmsi mwen vle lanse m nan domèn kòmsi medsin oubyen dwa, men an menm tan tou m ap etidye nan administrasyon. Etan n ap di sa, genyen domèn teknoloji a ki pa prèske, wè, m pa ka di l pa prèske gen fi ladan li, men se tout tan y ap plenyen pa gen ase fi nan teknoloji. Donk nou konnen Innovative Learning Concept, se sou sa nou chita. Wi. Donk, e, m ta, wi, ankouraje medam yo antre nan domèn teknoloji a tou. Men, e, Lundad, nou gen gwoup Agro Richardson nan, yo te di m yo prè. Eskize wi, eskize m, Jackie, m poko fin avèk kesyon sa. Bon m fini avèk li pou m di l ke mwen konseye w kòmanse fè rechèch alèd de sou biznis, sou antreprenarya dabò, à l'aide de Google, tout école intelligente yo genyen an. Si ou nan MIAF, m pwomèt ou anpil dokiman k ap pèmèt ke ou aktyalize tèt ou, pou kò w, jiskaske ou rive sansibilize autour de yon filyè kèlkonk. E kèlkeswa filyè ke w chwazi a, m ka akonpanye w ladan. Kèlkeswa la filyè. Donk, si w vle ale nan vètman, m ap fè w fè l diferan de manman w, m ap ba w yon senp egzanp. Jodi a, gen yon komès rad k ap fè la une. Mwen menm, mwen imajine w m sòti Mirbalè, m ale Vèrèt, m ale ka yon designer pou m òdè rad pou 30 000 dola ayisyen pou m met sou mwen pou m vin travay. Si l te disponib la. Sa yo rele pwodiksyon afwo-afriken an. Donk, si te genyen, ou konprann, gade pou wè, gade pou wè menm nan komès manman an, sa pa anpil afwo-afriken, men sa ki pa orijinal la. Bon, mwen menm m achte orijinal la. E m pa lè m achte l a nenpòt ki pri, sa pa deranje m. M vle met yon pwodui de kalite. Donk, jodi a, antanke jèn, si manman w deja nan domèn sa, ou ta vle rete nan filyè manman w nan, de fason pou w ka jwenn akonpayman l, ou jis bezwen pran fòmasyon ki adapte, epi yo rele nou. Bon, m ba w se ti konsiltasyon, ou ta dwe peye 1000 dola ameriken, m fè l pou Jackie. Se pou mwen l fè sa, se pou mwen, son sèvis li ye. Se pou toi aussi, voilà. E, ok, e, gwoup Agro Richardson. Oui, la question avec notre groupe. Gwoup Agro Richardson, n ap tande w. Wi, wi, nou salye ou PDG Jackie, nou salye Madam Loundad, Marseille, e nou remèsye l tou pou gwo fòmasyon sa. Mèsi anpil. Merci beaucoup. E, wi, jan nou ka wè an, sa se yon gwoup etidyan nou gen ansanm avèk nou ki se etidyan famakoloji. Anben, nou menm ki kwè nan edikasyon, nou kwè nan sa yo rele fòmasyon, nou pa sèlman bay fòmasyon famakoloji an senp, men nou ede jèn yo tou pou yo patisipe nan evolisyon e teknoloji, tou sa pou ka ede yo, fasilite yo reyisi lavi yo. Mwen, m se yon enjenyè agwonòm, mwen se administratè tou, m fè administrasyon nan UEH. Aktyèlman, mwen gen yon metriz an kou. E mwen kontan travay avèk PDG Jacky Poto, ILC, se yon, vrèman yon konsèp adapte e Gen ti pwoblèm nan koneksyon an? M panse li se yon bòn inisyativ pou peyi. Mèsi anpil. Alo? Mèsi anpil. Wi, wi. Te gen yon ti pwoblèm nan koneksyon an. M ap di w mèsi. Se yon plezi tou pou nou kolabore avèk ou paske e se sa n ap chèche. Se moun ki nan kominote a ki ouvè a kolaborasyon paske gen trè pe de bagay de valè ki reyalize nan mond la pou se yon sèl grenn moun ki fè l. Ok? Donk mèsi anpil epi nou aplodi w pou demach sa yo. E mwen avèk ou nou gen pou nou chita pou nou wè kòman ILC avèk gwoup ou a kapab travay ansanm. 6 è 21, nou gen senpleman 9 minit ki rete. E m kwè nou gen kèk lòt kesyon ki ap vini. Gen yon kòlèg ki te voye, kòlèg ki te voye de kesyon pou nou. E se avoka Jean Philippe Amilcar, se yon moun m panse w rekonèt, Londad. Se sa. Avoka di pale de vyolans kont fanm, li pa gen okenn pwoblèm avèk sa, men e sa nou fè avèk sitiyasyon kote fanm yo toujou ap egzèse otoritarism sou gason yo? Donk, kòman ou ka adrese kesyon sa a, Londad? Ok, mwen panse ke se, selon eksperyans pa m, se yon mank de modesti. Malerezman, m oblije ri, paske m tande anpil moun ap plenyen de sa. Se yon mezentèpretasyon sètèn fwa de kesyon sa a, de apwòch sa a. Paske nou toulède gen dwa, youn pa chèf lòt. Donk, li t ap pi fasil pou gason chèf fanm nan, paske se sa Labib di, men se pa chèf jan moun yo ap egzèse l reyèlman nan fwaye yo. Donk, mwen kwè ke si sa rive nan fwaye mèt la, li ta bezwen itilize anpil kominikasyon, anpil modesti pou ke li sansibilize pèsonaj ki anfas li a otou de sa pou gade kijan li ka rezoud li. Paske sa se yon maleng, li ka vin java e byento li ka vin yon kansè. E lè l vin kansè a se moman la, mwen panse l ap detwi fwaye a kareman. Donk, nou te pase yon bon ti tan ap chita sou diferan aspè ki kapab konstitiye sa nou rele otonomizasyon fanm, nou pase sou diferan modèl de biznis yo ka angaje ladan li. E m pa konnen si genyen ankenn pwen nou pa touche la e ki sa w ta kapab ajoute, Lundad. Alò, m ap repase trè rapidman sou tèm nan ki se otonomizasyon, enpak li sou VBG nan sosyete a. Mwen te di nan demaraj ekspoze m nan, yon sosyete kote fanm yo depann totalman de finans mari yo, se nòmal pou yo aksepte tout bagay, paske soufrans pa dous. E mwen menm mwen viv, m ap viv nan sosyete a, donk gen anpil eksperyans ke m gen otou de sa. E w ap wè jodi a, li vin tounen yon fè nòmal, tankou m konn gad yon ti teyat ayisyen, ki se Commerce de charme, pou petèt moun ki abitye gade l, w ap wè kote jèn jan kite demwazèl la, demwazèl la ouvè de bra l, li di, tanpri cheri, bat mwen pito, pa kite m. Donk se tankou m ta di w se yon bagay ki nòmal pou nèg la bat li. Moi même je dis non, c'est inacceptable. Donk otomatikman fim sa a sòti, ministè de la culture te sipoze rantre l. Li otomatik. Paske w pa ka aksepte de jèn adolesan oubyen de jèn k ap kontinye gade yon kategori fim konsa. Gen de mizik tou ki pa adapte a reyalite a, malerezman, se sa k fè m te pale de Leta, de wòl li antanke regilatè. Donk, se pa mwen kòm sosyete sivil ki pou di Tony Mix gon seri de mizik ki pa dwe lage. Donk, malerezman, ou jwenn de fanm nan sosyete a ki danse mizik yo. Se paske gen yon mank de fòmasyon, epi pou yo menm, se yon pas de, se yon pas tan ke li ye pou yo, donk yo aksepte li vin yon bagay nòmal nan sosyete a. Donk, jodi a, sosyete sivil ayisyèn nan bezwen konsyantize, bezwen sansibilize otou de fleo sa a k ap ravaje nou, ki, jodi a w ap wè minis ap bat madanm li, direktè jeneral ap bat madanm li, li vin yon bagay nòmal, prezidan ap bat madanm li, tout moun tonbe nan yon veritab galimatchak, donk pa gen kad ankò, e w ap wè menm nan nivo, nou sot wè yon ka de figi la avèk Anne, nou sot wè sa k rive avèk Ginou, nou sot wè 2, 31 desanm 2020 a petèt le mwa de fevriye si memwa m pa fè m defo, omwen nou jwenn on apeprè on ventèn de ka de fanm ki pwanyade pa mennaj yo, pa mari yo, pa konjwen yo. Èske nou ka kontinye aksepte on sosyete konsa? Donk, èske si, bon, m ka konprann jalouzi, m ka konprann on pakèt lòt bagay, men jodi a gen on mank de fòmasyon, dèfwa nèg yo vin twò awogan e yo itilize awogans lan e dèfwa fi a gen dwa pa aksepte l e donk bagay la vin vire kareman. Donk mwen kwè ke nou menm o nivo de la sosyete sivil, o nivo dè kouch òganize di peyi, nou sipoze kontinye met tèt nou ansanm pou n sansibilize elèv yo, legliz yo, òganizasyon de baz yo, tout fòs viv nasyon an sou fleo sa a, nou pa ka kontinye aksepte l, li inadmisib, sinon nan 10 an ankò, sosyete a ap disparèt. E selon etid ke m fè avèk dè ekspè nan domèn nan, nan kesyon VBG a patikilyèman, nou wè, anpil fwa medam yo aksepte tout kalite tretman nan men gason, se paske si nèg la kite kay la, yo p ap manje, yo p ap bwè, Donk, sa vle di, vant yo depann totalman de kòb k ap sòti nan pòch gason. Donk, mwen kwè ke si nou kapab travay pou nou lanse yon nouvèl klas de fanm antreprenè, e jodi an, au fur et à mesure, n ap kòmanse pa diminye kesyon sa. E n ap pral travay tou avèk lajistis pou l pran responsabilite l, paske bagay la tounen yon gè fwad nan fwaye yo. Jodi a la 80, 95 pousan fwaye yo pa fonksyone nòmalman. E anpil ladan yo, ou jwenn komisè ap bat madanm li, sa pa fèt mezanmi. Donk m panse fò n goumen kont bagay sa e fò n travay pou lanse yon nouvèl klas de fanm otonòm e konsa nou kapab jwenn yon rezilta avèk le tan. Ok, genyen Micherline etidyant an famakoloji, li nan gwoup ke nou te sot fè konesans avèk yo la, ki mande èske genyen yon bank espesyal e kòman nou ka kontakte? M pa konn, an fèt, an gwo, èske ou kapab, kòman ou kapab kontakte w, paske m ta renmen fè swivi avèk ou, Lundad. Kòman yo kapab kontakte mwen? Wi, wi. Ah, ok. Bon, li ka kontakte m via telefòn pèsonèl mwen, ki se 33 53 89 83. 33 53 89 83. Ok, mwen ekri l nan chat la, donk san pwoblèm yo kapab kontakte ou aprè. Egzakteman, li gen WhatsApp sou li tou sa, nenpòt ki lè, m disponib e dispoze pou m akonpanye nenpòt ki fanm ki vle lanse nan biznis, nan nenpòt filyè, nan nenpòt sektè denvestisman, je suis parée, moi même je suis disponible et disposée. Pa gen pwoblèm. E genyen Rose, e felisite Rose, Rose retounen avèk yon lòt kesyon. Li felisite nou pou deba a, salye kouraj ak travay ke n ap fè a. E malerezman, li te rive sou fòm nan, men li ta renmen konnen egzakteman kiyès nou ye, kisa nou gen kòm vizyon. Aparamman, li pa t gentan swiv entwodiksyon an. Donk, si w ta kapab reprann pou moun ki rejwenn nou an reta, egzakteman, rapidman, ki moun nou ye, avèk ki òganizasyon w afilye, epi ki vizyon, ki kote nou vle ale. Bon, sa se mwen menm. Wi, wi, se pa Jackie. Oh, ok. Nòmalman, mwen se Loundad Marseille, mwen se moun Mirebalais ak Boukan Kare. Epi mwen se antreprenè, mwen se nimewo 2 Ministè Kondisyon Fanm ak Dwa Fanm nan depatman Sant peyi a. Mwen se kòdonatris nasyonal REFAED, ki se Réseau des Femmes Agro-Entrepreneurs d'Haïti. E m kwè ke m ap travay pou m lanse yon nouvèl estrikti au niveau du département du Centre. Se Plateforme des organisations de femmes pour l'avancement du Centre, POFAC. E m gen 15 an depi m ap fè sosyal, depi m ap fè biznis, depi m ap travay ak moun, e depi m ap fè pwojè avèk diferant enstitisyon. Bon, an gwo se sa. Yon fòmasyon nan antreprenarya agrikòl, yon fòmasyon nan administrasyon. Epi mwen, m ap lanse m nan dwa la, donk byento m pral yon jiris de fòmasyon. Vwala, an gwo se moun sa m ye. Wi. Epi bon, avèk yon jèn fanm 34 an. On bann lòt bagay ankò. Wi. Yeah. Bon, 6 è 31, e franchman nou oblije kanpe la, m ap di tout moun on gwo gwo mèsi. An pasan, gen doktè Figaro, Jean Ford Figaro ki salye ou. Li di, ou konprann, li gen lontan li pa wè w, li kontan wè ou atravè Facebook. Donk, on di mèsi a ou menm, Loundad, mèsi avèk Widlène Avrissin. M wè Widlène la, men jis tan n fini la, mikwo l pa t janm te kapab konekte, l pa ka rejwenn nou. Epi a tout moun ki te rejwenn nou jodi a, Remise Belizaire, medam MIAF, Mirbalais au Féminin, Rodney Jean Marie de Pétionville, en direct de Pétionville. Mèsi anpil Rodney pou prezans ou. E gwoup ki toujou avèk nou, depi dimanch yo la avèk nou, avèk agwonòm Suprilus, nou ap di yo tout on gwo gwo mèsi paske yo te rejwenn nou. Donk, non m se Jackie Poto, tankou m te di, se youn nan fondatè Innovative Learning Concepts, ki se òganizasyon ki vini an Ayiti, ki tabli Mirebalais, men sètènman se pa la sèlman nou vle rete, e nou itilize la magie de la technologie pou pèmèt ke travay n ap fè a rive touche majorite moun an Ayiti e tout kwen ki pi rekile an Ayiti avèk entènèt, avèk kouran. Donk, travay nou fè, se aprantisaj lang anglè, e nou fokis tou sou enfòmatik, les métiers de l'informatique, enfòmatik biwotik, enfòmatik de baz, men nou ale pi lwen tou, kote nou tonbe nan domèn web development, kreyasyon website, e coding, augmented reality, cyber security, entèlijans atifisyèl, e syans dè done, tout bagay sa yo. Donk, youn nan bagay n ap travay sou li kounye a la, se etabli nan Plato Santral, sa nou ta rele an anglè yon Center for Technology and Business, yon sant pou teknoloji avèk afè, kote yon jèn ki nan Plato a, nan zòn Bas Artibonite, pa oblije deplase al jis Pòtoprens pou al fè yon metriz nan syans enfòmatik. Ou ta sipoze vini yon kote la, epi nou konekte ou avèk Infotronic ki Pòtoprens, nou konekte w avèk University of the People ki California, nou konekte w avèk Stanford University ki California, paske l posib. Jodi a la, ou kapab fè associate, bachelor, master, doktora an liy. ISTEA se yon egzanp vivan, ISTEA ki tabli nan Hinche, avèk kat lòt kote ankò an Ayiti. Li posib pou sa fèt. Donk, se nan liy sa a, Innovative Learning Concepts ILC prale. Li pa lwen, paske jounen jodi a kote n ap pale a, nou ka espere ke an 2022, lòt ane, ap genyen bon koneksyon entènèt ann Ayiti, atravè Starlink. Si m twonpe, mwen twonpe. Men m parye sou yo paske yo di y ap vini e yo pwouve yo lòt kote deja. Donk, si w gen yon vitès 3 megabit oubyen 5 megabit ou menm 10 megabit pa segonn jodi a la, Starlink pwomèt 300 megabit pa segonn. Ok? Donk, avèk yon vitès konsa, sa n ap fè a la se jwèt timoun. Ou konprann sa m di w? Nou gen dwa fè tout bagay nou bezwen, aprann an liy, fè biznis an liy, travay an liy, tout bagay. Ou konprann? Donk, pa bliye konekte avèk nou, info@ilchaiti.com, info@ilchaiti.com. E ou kapab tèks mwen tou nan WhatsApp, pa rele, ou ka tèks mwen nan WhatsApp nan 1 508 577 34 88. Sa nou fokis sou yo se anglè, se enfòmatik, se antreprenarya. E nou gen yon pakèt lòt disiplin paralèl ki mache avèk bagay sa yo. Pa egzanp, trè trè byento, nou pral lanse 2 pwogram. Premye pwogram nan se yon pwogram enèji solè, paske nou konnen gen anpil jèn gason, anpil jèn fi nan zòn nan ki vle aprann kòman yo kapab design, enstale epi mentni e sistèm solè. EDH, nou wè sa l ap remèt nou jodi a, e gen yon altènativ pou nou kòmanse gade e kisa nou kapab fè. Donk, nou konnen ke pwodui solè yo, yo chè toujou, Men gen efò k ap fèt. Se sa k fè, se yon patenarya nou pral fè avèk ILC ap fòme, n ap fè patenarya avèk yon konpayi ki ap kounye a bay etidyan nou yo posibilite pou yo fè pratik pandan yo nan training, epi aprè yo fin nan training, kounye a yo kapab ale travay avèk konpayi sa. E sa fè, e twazyèm patenè la, se ap yon bank de kredi e denèji solè. Se yon bank, menm jan gen bank kredi agrikòl, nou vle parèt avèk yon bank ki finanse acha pwodui solè. Si w ap achte yon sistèm ki koute 1000 dola, si se 500 dola w kapab jwenn, fòk ou al yon lòt kote ki kapab prete w 500 dola sa a, pandan w gen sistèm nan pou w kontinye ap peye. Donk gen fason pou nou kòmanse panse an deyò de paramèt yo etabli pou nou yo. M toujou di Leta genyen e responsablite li, Leta gen de bagay nou pa kapab pran yo, nou pa ka tonbe nan konstwi wout. Se pa djòb yon sitwayen òdinè, men menm jan Lundadson di l, sot di l, antanke sitwayen gen bagay nou ka fè. Nou ka met tèt nou ansanm pou nou fè sa w wè nou sot di la, mete tèt nou ansanm pou nou ouvri yon sant teknoloji avèk biznis, mete tèt nou ansanm pou nou konekte kèk lekòl nan plato a. Kòmanse pa plato a, men nou kapab repwodui modèl sa yo lòt kote. Ok? Gen kèk lekòl ki gen bon enfrastrikti, nou rejwenn yo a nou menm, nou idantifye youn oubyen de pwofesè nan chak lekòl sa yo, ki vrèman gen lespri ouvè sou teknoloji, nou fòme yo, epi yo menm, à leur tour, yo fòme lòt kòlèg ki nan lekòl sa yo. Donk, si w kòmanse avèk 5, lòt ane w met 5 sou li, lòt ane w met 5, avan w bat je w ap genyen lekòl ki konekte, lè m di konekte, ki resevwa yon kit ki gen ladann pano solè, batri, inverter, epi ou ba yo e koneksyon entènèt. Ok, jodi a la, e Starlink ki di ap vini an 2022 a, ebyen nan ILC, nou deja genyen yon package ke nou rezève avèk yo pou Mirbalè, nou gen yon lòt package nou rezève pou Tomond, yon lòt package nou rezève pou Hinche. Depi konpayi sa ki pwomèt nou 300 megabit pa segond la, debake an Ayiti, nou gen yon ide deja sa k kapab pase nan plato a. E n ap kòmanse nan plato a, sou yon baz pilòt, men se yon bagay nou vle repwodui lòt kote an Ayiti. Donk se ti nouvèl sa a m te vle ba nou aprèmidi a. E aparamman, nou pa fè twòp bwi paske mwayen yo poko la, men lis bagay nou gen pou nou akonpli nan plato a, m ap pale ILC, an kolaborasyon avèk lòt òganizasyon tankou REFAED, tankou REF Haiti, tankou Konbit Bibliyotèk Tomond, Konbit Bibliyotèk Site Solèy, tout moun ki vle travay avèk nou, nou prè pou nou kolabore. Donk, rete konekte avèk nou, gen pi bon nouvèl k ap vini toujou. Se te avèk anpil plezi ke m te avèk nou aprèmidi a. M ap di nou tout yon gwo mèsi epi bonswa.